Sinema k ap travay pou nou, k ap travay pou fè kè nou plezi. E lè nou pibliye videyo Widiana a, se pa sèl li menm nou blese. Nou blese fanatik li yo, nou blese antouraj li, e nou blese fanmi l, nou blese tout moun ki renmen l. M pa ase moun pou m ta mete yon telefòn devan m pou m ap fè yon videyo, pou m ap mande nou eskiz pou tout sa Widiana fè nou. Paske m konnen m se yon moun ki fè anpil bagay ki pa bon tou. M pa Bondye, m pa yon moun pou m ta fè yon videyo pou m ap di nou padon, ba Widiana chans li. E pou m ta mande nou padon pou mwen, pou nou ban m chans mwen. Paske nou fè m ase, nou fè m twòp. Menm si Widiana ta gen pwoblèm avèk yon moun, e pa nan nivo sa pou moun nan pran videyo sa pou l pibliye l. A ki kè yon moun fè aksyon sa? E m viv sa Widiana ap viv lan. M te bwè klowòs, m te manke mouri. Nan moman an la, se moman pou n ap bay Widiana kouraj. Pou moun ki renmen l yo rete pi pre l. Paske nan moman an la, bagay yo di pou li anpil. Men moun sa ki pibliye videyo a, m ta renmen konnen kòman konsyans ou ye, kòman w santi w. M pa zanmi Widiana, nou pa pale, men depi lè videyo a pran lari an, m gon boul sou lestomak mwen, m pa oke, m pa santi m byen. Malgre m konnen tou, mwen gen videyo mwen ki te pran lari, depi 2017 oubyen 2018, m pa raple m yon bagay konsa, yo retounen avè l, sa pa fè m mal ke videyo Widiana ki pran lari an. Paske mwen m te viv li deja, m te soufri l deja, m pa p resoufri l ankò. Paske m se yon moun ki gen anpil kouraj, ki gen anpil fòs. Men Widiana, nou mechan. M ap tou pwofite di Widiana kouraj. Si m te blese w avèk yon bagay ke m te di sou ou, m sorry. E m ap tou fè w konnen, m pa t janm pibliye voice ou, m pa t janm pibliye videyo w. Moun ki fè sa a, l ap peye l. L ap peye l. Anpil kouraj, priye. Bondye gen pou l pase ansanm avè w. Men nou mechan. Nou mechan. Pou n ap fè yon moun. E m ap fè videyo sa konsènan yon jèn aktris ki nan sinema, k ap travay pou nou, k ap travay pou fè kè nou plezi. E lè nou pibliye videyo Widiana a, se pa sèl li menm nou blese. Nou blese fanatik li yo, nou blese antouraj li, e nou blese fanmi l. M konnen ou p ap janm kite m santi wont devan yo. M pa tande sa w di a non, repete sa ankò. Repete sa ankò, sa w di a talè a, m pa tande w non, repete ankò. M di konsa, m konnen pa gen moun k ap, m p ap rantre tèt anm, pa gen moun k ap janm viv de mwen, pa gen moun k ap janm konnen kote m ye, pa gen moun k ap janm wè m nan rezo sosyo. M pral fè WhatsApp, se zanmi m k ap konnen l. M pa bezwen bank, m pa bezwen klik. Nive sa k pase a fè m mal, sa k pase a fè m pa anvi viv, sa k pase a paske m pa wè okenn enterè pou m viv san ou madanm. Nou ansanm twò lontan, nou ansanm twò lontan, nou ansanm twò lontan pou m kraze maryaj mwen. M kraze maryaj mwen pou yon erè konsa. Manno, Manno madanm, ou mèt mete, ou mèt fè m sa w vle, ou mèt pete janm, ou mèt. Shit. M pap kite bagay sa fè m ni fòl, m pap kite l tiye m tou, so. Malgre m pral lite avèk moral mwen, m pral lite a moral mwen, men m pap kite l rive a zewo nèt. Paske m konnen nan lavi, moun pa sipoze renmen anyen ki tèt ou avan. E tèt ou pou renmen avan, so. Hello tout moun, kòman nou ye? Se Sasa Cheron TV ki tounen back lakay ou avèk yon lòt videyo. Videyo m pote pou nou jodi an la guys, nou gentan wè imaj la, nou pral pale de Widiana. Pandan nou konnen pandan pandan 2, 3 jou sa yo la ki pa vrèman, bagay la pa dous pou Widiana menm. Menm ke li ka fè prèv like li fò, mari l ansanm avè l, men nou tout nou konnen sa ki pase a fè l mal kanmenm, li p ap pa kriye, li p ap pa gen dlo nan je. So, e menm jan tou gen yon lòt ti dam tou ki gen videyo l ki pran lari tou. M pa wè videyo, sensèman m pa ka bay manti, m pa wè videyo Widiana, men jan moun yo ap pale, e m te wè yon ti imaj kote moun yo pran yo mete sou vazlin, y ap rele Widiana, so, yeah, and nou sot tande ke, nou sot tande Julie ki t ap pale tou an favè de Widiana, paske no matter what, menm ke l pa byen ansanm avè l, yo te zanmi, sa ka rive yo, yo lan pwoblèm, yo pa byen, men yo te zanmi, yo te byen, men ou ka wè li moutre ke sa ki rive Widiana, li pa kontan, e li pa pran plezi nan sa. So, m renmen sa li fè an. Menm ke yo toujou ap di Julie se yon fanm ki this, ki se yon fanm, but li moutre ke li pa menm jan avèk tout fanm. Gen fanm k ap pran plezi, gen fanm k ap di se bon pou Widiana. M ka konprann, m ka konprann se, m ka konprann nou di sa, men pa bliye, like, tout fanm, sitou pou fanm ki nan long distance, k ap viv, ki gen relasyon long distance yo, nou chak la gen yon grenn foto sexy nan men yon grenn vakabon, nou chak la gen yon videyo nan men yon grenn vakabon. Kidonk, sa ka rive jodi an, devèn pou Widiana, se pa Widiana vakabon sansal la pran l mete l nan lari, men sa pa vle di ke se sèl Widiana ki gen foto, ki gen videyo sexy nan men malandren. So, m panse jenn gason sa, m panse oubyen m pa konnen kiyès li ye, m panse moun sa ki fè sa, se paske li pa gen ni manman, li pa gen ni sè, li pa gen ni kouzin, li pa gen ni nyès ki fè li ka fè yon aksyon konsa. Paske si moun nan ka konfye w, m pa konnen si e te videyo l te voye ba ou oubyen si e apèl videyo ou t ap fè ansanm avè l l ap ba w plezi, and then pou chwazi pran foto, pou chwazi pran videyo l ou sal li nan pwen sa a sou entènèt lan, m panse to ou ta w ap peye konsekans lan, paske ou pa sipoze sal imaj yon jenn fanm ki griyen pye l. No matter l te griyen l nan videyo ba ou, no matter l te griyen l nan foto ba ou, no matter l te griyen l fas a fas ansanm avè w, ou sipoze respekte sa. Ou sipoze respekte sa, e se paske l gen konfyans lan ou, se paske l te fè w konfyans ki fè l te ka voye videyo a ba ou, oubyen ki fè l te ka griyen pye l ba ou, pou l ap fè videyo, pou l ap ba w plezi. M panse se paske l te fè w konfyans. Men si w pran sa, ou fè l antanke ke pou avili l sou entènèt la, w ap peye sa. Bondye ap kale w demen. Bondye ap kale w demen paske nou pa fè, nou pa fè, sitou yon fanm, ou pa fè jan de bagay sa yo. Ou pa fè jan de bagay sa yo. Whatever sa Widiana ta fè, mwen menm defwa m ap di kisa Widiana fè l ap peye. Wa imajine w, foto l te pran lari deja, nou sal li, li chwazi di l pral Sendomeng, e nou refè menm bagay la ankò. Poukisa n ap fè l sa? Poukisa nou ap fè l sa? Men sispann ansanm avèk sa. Si li, bon, kòm premye fwa lè sa te rive, Widiana te menm panse genlè se medam ki te nan menm staff ansanm avè l yo ki te fè sa. E kounya pou Widiana wè se pa medam yo ki te fè sa, se maybe petèt menm malandren sa ki chwazi lage videyo l sou entènèt la jodi an, ki te lage foto an. Ki te lage foto an. Konsèy m ap bay Widiana kòm kounya la ou gen mari w, ou gen mennaj ou di se sa se dènye nèg ou, se avè l w ap rete. M ta swete menm ke ou ta jwenn yon lòt nèg ankò ou pa janm fè tenten sa ankò. Paske gason malandren. Laplipa ladan yo twò pa respekte moun. Yo twò sansal. Kounya vin gen de seri de jenn gason yo san pidè, yo san kòman, san skripil. And then yo panse kòmsi lè y ap fè sa se bon jènjan yo bon jènjan pase lè konsa yo pa wè se yo desann nivo yo an kokorat, an grapyay. Nan sansal, paske se sèl sansal grapyay k ap fè jan de istwa sa ou wè yo fè jodi a. Antouka Widiana m swete w pran yon leson paske sa rive w yon premye fwa, li rive w yon dezyèm fwa, m pa ta swete sa rive w yon twazyèm fwa ankò. Paske si sa rive w yon twazyèm fwa, pa gen moun k ap di anyen paske y ap di, ah ou p ap aprann anyen, ou p ap, lè w fè yon erè, ou p ap aprann de erè w fè an pou w pa fè l ankò. Menm erè a ap toujou fèt. So, m swete sa pa tèlman bagay ou, se vre ke sa blese w, men m swete sa ou pa kite sa demoralize w, and then ou kontinye, lavi kontini, ok? Lavi kontini. Lavi kontini, se konsa. Ok, so, yeah guys, m panse se sa mwen menm, I don't know. So, pa bliye pou n abòne ansanm avèk chanèl lan guys, pa bliye kite yon like, pa bliye. Kòmante and di m sa w panse nan kòmantè a. Pa bliye mete bèl notifikasyon on chak tan m lage yon videyo, YouTube ap toujou notifye w. And pa bliye follow mwen sou Facebook, Sasa Cheron TV. Epi pa bliye follow mwen sou Instagram ki se Sasa Cheron TV. So, se la m ap mete fen avèk videyo sa, guys. And yeah, m pa ka di nou enjoy ansanm avèk videyo paske sa pa yon videyo pou enjoy. Paske nou se fanm, nou tout se fanm, fanm, nou pa ka jwi de sa k ap rive yon lòt fanm, ok? Men m swete Widiana, m panse Widiana te vin fè reyaksyon twò vit pou l ap di konsa mari l renmen l malgre tout sa k pase a. Rete nan silans ou, epi kite lanati aji pou ou.